Bonswa, bonjou tout moun. Depan de lè w ap tande videyo sa. Si w ap tande nou maten, nou di w bonjou, e si w ap tande nou nan lapremidi, nou di w bonswa. Ou menm ki poko konnen nou, ou egzakteman sou chanèl pa w la ki se La Réalité de la Vie. Alò nan videyo jodi a, ou gentan wè de kisa nou pral pale, nou vini avèk 5 pwovèb kreyòl pou ou. Donk, se pa bagay ou pral tande pou premyè fwa, sa ka rive w ap tande yo pou premye fwa tou, sa ka rive genyen ou konn tande, sa ka rive genyen tou ou pa konn tande. Donk, men se bagay ki kapab ede w, ki kapab itil ou anpil antanke Ayisyen. Anpil fwa gen bagay nou konnen, petèt nou inyore yo, men ki gen lavi ladan yo ki kapab ede nou avanse. Donk, si w wè ti papye sa nan men m, mwen ekri 5 pwovèb yo ladan l pou m pa bliye yo. Avan m antre nan videyo a, mwen remèsye tout abòne nou gen sou chanèl la. Mwen remèsye tout ansyen abòne yo e nouvo abòne yo pandan semèn sa, nou di w anpil anpil, anpil mèsi. E ou menm petèt se pou premyè fwa ou gen chans tonbe sou chanèl sa, nou swete w byenvini sou chanèl la. Donk, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, paske isit la nou bay dè enfòmasyon kotidyèn. E nou toujou kontan chak fwa n ap pataje yon videyo ansanm avèk ou. Nou toujou kontan pou n pataje konesans nou, sa nou konnen ansanm avè w. Paske sou chanèl sa nou bay anpil anpil enfòmasyon, nou bay fòmasyon pou vwayaj, kòman w kapab jwenn yon viza pou w ale nan yon lòt peyi, e ou menm ki malad, ou menm ki ta bezwen pran simo, ou menm k ap soufri, ou menm ki twò gwo ki bezwen desann, ou menm ki piti tou ki ta bezwen pran gwosè, e ki manje ou kapab manje avan w dòmi. Donk nou bay anpil anpil fòmasyon sou chanèl la. Nou envite w abòne, konsa ou p ap regrèt ditou. Lè w fin abòne, aktive klòch notifikasyon an, a chak fwa nou lage yon videyo pou w kapab premye moun ki jwenn videyo a. Donk si videyo sa li enterese ou, n ap mande w ede nou pataje videyo sa avèk zanmi w ak fanmi w e avèk menm moun ki enmi w tou, pou kapab ede yo e nou menm tou pou kapab ede nou avanse. Pa bliye bay videyo sa yon like epi pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a pou nou, pou kapab ankouraje nou. E n ap di mèsi avèk ou menm ki toujou like, ou menm ki toujou pataje, ou menm ki toujou kite kòmantè. Donk e al poze kòmantè w yo, nou ap kapab avanse. Mèsi anpil paske san sipò w, nou pa t ap kapab rive kote nou ye jodi a. Pa genyen di yon moun sou latè ki kapab avanse si l pa gen sipò lòt moun. Mwen menm bezwen sipò jodi a pou m avanse, ou menm tou ou bezwen sipò pa m, e ou bezwen sipò anpil lòt moun toujou pou w kapab avanse. An nou rantre egzakteman nan videyo a san n pa pèdi tan. Nou te deja li sou papye sa, si l petèt bloke mwen ekri ladan paske mwen pa ta vle pou mwen pèdi li. E an nou pran premye a ki di, pito mize nan wout, men ou fouti yon kòn yo pè. Mezanmi gen anpil milyonè ki gen anpil lajan, ki rich, yo gen bèl mezon, yo gen bèl machin, y ap woule, men yo pa viv alèz vre. Swa yo t al pran kou lakay dyab, donk jou yo fè sèl gwo kou dyab la manje yo. Gen moun tou se yon paran yo te vann yon fanmi yo pou yo te rive gen lajan, yo te fè yon sakrifis, yo te fè yon kout dwèt sou yon moun, yo te touye yon moun. Donk, malgre w vin gen lajan, men ou santi w toumante paske ou wè te gen lajan sa nan yon move kondisyon. Se sa k fè pwovèb sa, anpil fwa nou konn tande l men nou kapab inyore l, men se egzakteman yon reyalite. Pito w mize nan wout men w pote yon kòn yo pè. Mwen menm, mwen renmen jèn k ap fè efò pou kapab reyisi nan lavi paske lamizè pa dous, pwoblèm pa dous. Donk lè w gen yon bèl vi, donk se trè byen. Men ou dwe fè anpil sakrifis pou w genyen, men se pa sakrifis ki mal, ou dwe fè tout sa ki byen pou w kapab reyisi, pou w pa regrèt demen si Dye vle. Dezyèm pwovèb la di, dyòl granmoun santi men pawòl nan bouch li pa santi. Mezanmi, lè yon moun ba ou yon konsèy, gen de bagay ki gen anndan yon konsèy. Yon moun kapab ba w yon konsèy pou l detwi w, konsa tou moun nan kapab ba ou yon konsèy pou l ede w avanse. Gen yon sèl konsèy yon moun kapab ba ou, li ede w nan tout lavi ou. Se sa k fè lè moun ba w konsèy, gade pou w wè. Èske se pa yon jalouzi moun nan wè si w kontinye konsa, w ap al trè lwen, w ap avanse ke li, e li vle detwi w. Donk, èske se pa yon konsèy li ba ou pou l ede w avanse? Donk, ou dwe tande granmoun yo, gen anpil fwa yo konn di anpil bagay ki konn vrèman, vrèman bon. Ti kouto jwenn nan chemen, se nan gran chemen l ap pèdi. Sa se twazyèm pwovèb la. Donk, sitou pou gason ki ap pran madanm moun, egzakteman sa pou fi k ap pran mari moun tou. W a imajine w fi k ap viv ansanm a mari l, ou ale, l ap twonpe mari l ansanm avèk ou, al ap mete ti sendal sou li. Ou menm espere demen tou, y ap al twonpe w menm jan avèk yon lòt nèg. Ou menm tou, donk, k ap pran madanm moun, ou mèt espere w pa gen yon nèg ap pran madanm ou. Se konsa bagay la ye, se grangou nan tèt vre. Sa vle di lavi a mande yon moun, ou dwe rete fidèl, ou dwe rete sensè. Donk, katriyèm nan, mezanmi, n ap ale trè rapid paske nou pa vle fè videyo a pandan chen gen kat pat, men yo pa kore nan kat chimen. Mezanmi, ou se yon sèl moun. Chak moun moun k ap viv, ou se yon grenn moun. Sa vle di, ou pa ka ap de chwa dwat kote dèyè, non. Ou gen pou stab yon sèl kote. Anpil fwa nou konn tèlman manyen, nou konn bagay, nou konn tèlman kouri pasi pala, donk gen de fwa nou konn kouri, nou konn koule, nou konn pa menm konnen ki sa pou nou fè. Alò jodi a, gen pou di w, ou se yon grenn moun, ou genyen pou rete pwòp ou menm. Donk sa w ap fè a ak tan pou kouri. Donk pa kouri agoch, kouri adwat pou al boule lespri w. Ou ka gen tèlman plis ou konn kouri, ou konn pa menm kapab wè lespri w. Donk konsantre w, donk konnen ou se yon sèl moun, rete fidèl nan sa w ap fè a, rete fidèl ansanm avèk moun ou ye a. An nou rantre nan senkyèm nan pou nou fini. Donk li di baton nou gen nan men nou, se avèk li pou nou pare kou. Si n ta poze yon kesyon jodi a, nou ta mande w kisa ou genyen nan men w an tèm de baton? Kisa w gen nan men w? Yon bak sirèt se yon baton, avè l w ap pare kou, lè w malad se avè l ou pral lopital, lè pitit ou grangou se li menm, lè tout sa w bezwen pou fè se li menm. Alò jodi a, ou pa bezwen gran bagay pou kòmanse, men kòmanse avèk yon bak sirèt l ap ede w. Yon galon gaz, nou lè Ayisyen, gen bagay nou pa kapab inyore. Donk yon galon gaz, li kapab mennen w trè lwen. Yon bidon dlo, mezanmi, yon bidon dlo, yon koka, yon bagay glase. Kòmanse avèk yon bagay, paske sa ou inyore an, donk se li menm ki ta kapab ede w pou avanse, se li menm ki te kapab ede w pou rive lwen, men ou inyore l, sa pèmèt ou pa kapab avanse. Alò mezanmi, chak moun k ap viv, ou dwe genyen yon bagay nan men w, kèlkeswa sa w aprann nan, kèlkeswa mètdam nan, kou kwizin nan, se li menm k ap ede w. Lè gon maryaj, yon moun kapab rele w fè yon gato pou li, yon moun kapab rele w fè yon tab pou li. Ou pa gen mwayen pou te gen etid inivèsitè, men ou kapab aprann yon kou kwizin, ou kapab aprann kòman pou w fè krema, kòman pou w fè yon gato. Tout sa li kapab ede w, kòman pou w fè yon dekorasyon. Donk tout se bagay k ap ede w. Lè gon maryaj yo rele w dekore legliz lan. Lè gon gradyasyon yo rele w dekore. Kèlkeswa sa k genyen an yo rele w pou fè yon dekorasyon, l ap ede w. Donk ou menm ki konn koud, donk se yon bagay nou vrèman inyore jodi an. Ale nan kouti. Gen yon bagay m toujou konnen, gen yon bòs ki te zanmi m lè m te lekòl, li te konn koud inifòm pou mwen. Li di m moun ki ap koud sa pa janm malè, sa pa janm manke kòb. Li gon bagay nan men l. Lè lekòl pral ouvri, li pa gen tan pou l koud, li pa gen tan pou l remèt inifòm. Ale nan yon sant de kouti, al aprann, paske fòk ou genyen yon bagay nan men w. Ou pa kapab rete de bra kwaze. Ou bezwen reyisi nan lavi w. Ou bezwen fè siksè, ou pa kapab rete chita toutan bwa kwaze. Alò mwen menm, grenn konsèy, grenn pwovèb ki te pèmèt mwen te fè videyo sa, se baton k nan men w, se avèk li pou pare kou an. Nou konnen ka pèp Israyèl devan lamè wouj, lè Moyiz ansanm avèk yo, kisa yo te boulvèse, yo pa t anwo, yo pa t anba. Kisa Bondye te di Moyiz, kisa w gen nan men w? Li te di yon baton. Li te di, ebyen lonje baton an sou dlo a. Ebyen Moyiz te lonje baton an, sa k pase? Lamè a te arete fwal e yo te pase ansanm avèk li sèk. Kite m di w, pi gran defans ou genyen nan lavi ki pou ede w konbat ansanm ak lamizè, ki pou ede w konbat ansanm avèk lavi, se sa w gen nan men w nan. Pa inyore l. Kèlkeswa sa w gen nan men w, kèlkeswa sa w t ap fè a, pa inyore l, se li menm k ap ede w pou w kapab avanse. Yon sèl bagay, ou dwe konnen kòman pou w jere li, pa jere l mal. Ale aprann, aprann enfòmatik la ap ede w. Ale aprann mekanisyen, bagay k ap fè anpil kòb nan lemonn. Aprann yon bagay, chèche yon bagay mete nan men w. W ap viv nan peyi etranje, ou gen chans pou w al travay maten, ou gen chans pou w al lekòl aprèmidi. Pa kite fatig pote w ale. Si w fè fatig, w ap fè tout tan w ap travay a moun, w ap fè tout tan w nan mizè. Alò, le mo esansyèl nan jodi a, ou dwe genyen se yon bagay ki kenbe nan men w. Alò, se te sa m te genyen pou mwen te pataje ansanm avè w. Alò, m ap di mèsi avèk ou menm ki te prezan nan videyo sa a. Mèsi avèk ou menm ki te gade li jiska lafen. Yon bagay nou toujou fè nan videyo nou yo pou nou wè vrè fan nou yo. Nou toujou di ou menm ki gade videyo sa jiska lafen, ou mèt sèlman al nan kòmantè a di mwen la. Depi w di mwen la, m ap wè ou te gade videyo sa jiska lafen. Paske fòk nou konnen vrè fan nou yo, se moun k ap sipòte nou tout bon vre. Pa bliye pataje videyo sa ak zanmi w. Pa bliye pataje l ak fanmi w. Pa bliye kite yon kòmantè. Pa bliye kite yon like. Se te zanmi w, se te frè w, se te konseye w, se te doktè w, se te pwofesè w. Donk, yo tout bagay. Yo se yon piti doktè. Donk, trè byento n ap vini avèk anpil, anpil bagay pou ou sou afè lasante. Alò, nou envite w abòne avèk chanèl la. Pataje l, envite yon lòt zanmi abòne ak chanèl la. Konsa w ap jwenn anpil, anpil lòt bagay ki kapab. videyo sa, n ap kontinye fè moun yo pou yon lòt fòmasyon.